vwala, zanmi entènot, nou nan lokalite ki rele Boujo. Boujo se yon lokalite ki anndan Wanament. Jan n ap gade la, zanmi entènot, se yon dlo k ap koule la. Se peyizan yo ki te met tèt yo ansanm anndan Boujo yo fè kòmanse fè kanal la. Kanal sa yo kòmanse fè l. Men gen yon òganizasyon ki sot Pòtoprens. Òganizasyon bay moun yo, peyizan yo, yon pakèt espwa zanmi entènot. Espwa l bay moun yo, li fè moun yo konnen ke y ap vin fè yon kaptaj pou yo e y ap vin kontinye fouye kanal la pou yo. Tout malere, malerèz ki te met tèt ansanm, ki gen tè, ki t ap travay, yo tout bay travay la vag paske yon òganizasyon di l ap vin debouche pou yo e l ap vin fè yon kaptaj pou yo, zanmi entènot. Men lè nou te pase nan zòn nan, nou te wè l te nesesè pou nou te filme. Lè moun yo ap ba n istwa tè sa, istwa dlo a, sa vrèman tris. Ann gade dlo a. Ou wè jan n ap gade la, sa se dlo a. Ou wè li mande netwayaj. Ann swiv dlo a avè m, zanmi entènot. Zanmi entènot, nou te avèk charitab agwonòm Joachim Charitable. Se li menm ki te rive nan zòn nan lè moun yo t ap pote, moun yo t ap pale ansanm avè l, li te wè l te nesesè pou l te rele kèk jounalis pou vin filme zòn nan. Yon bon ti tan, talè konsa, nou pral tande peyizan yo e ansanm avèk Charitable, agwonòm Charitable N ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak zanmi ki jwenn chans wè videyo sa a. Sa pral depan de lè ke y ap li videyo a. Non pa m se Joachim Charitable, tout moun rekonèt. Se youn nan sitwayen k ap travay anpil sou agrikilti nan peyi Dayiti. Aktyèlman la, mwen jwenn mwen nan Boujo, Boujo ki youn nan seksyon kominal pou Wanament. E nou te rankontre avèk yon nouvo gwoup peyizan k ap travay di. Se vre, yo konn travay, yo pa gen mwayen pou yo kapab devlope e tè yo nan kondisyon e tè a mande pou kapab devlope l la. Si n ap gade la, men yon rivyè. Vwala, zanmi entènot, nou toujou nan Boujo. Boujo, tankou jan m te di nou nan entwodiksyon an, se yon zòn ki anndan Wanament. Tankou jan nou te nou t ap tande agwonòm Charitable. Mesye yo t ap travay vrèman, tankou jan m te di nou nan entwodiksyon an. Se yon òganizasyon ki fè mesye yo bay vag. Tankou nou wè kanal segondè yo, se konsa yo te kòmanse fouye yo, men nou wè yo pa netwaye, sa se kanal segondè yo. Men, podyab agwonòm Georges Charitable, mwayen l pa gwo, men l bezwen sipò nou, li bezwen èd nou. Nou pral tande agwonòm Georges Charitable ki pral fè yon ti bat bouch a kèk peyizan. Nou pral tande yo. Zanmi mwen yo, n ap prezante yo yon ansyen plantè nan Boujo ki se Chilè Senvil. Senlwi. Senlwi? Wi, Senlwi. Chilè Senlwi? Wi. Ok, li menm li pral di nou plis sou zòn nan. Bonswa. Bonswa, Agwo. Nou byen kontan, Agwo, ke ou la ansanm avèk nou nan tèren an. Mèsi. Nou menm, gen anpil ke soufrans ke nou ap soufri, nou tout abitan nan zòn nan. Nou menm, nou pa janm jwenn anyen ki soti nou pou di nou, pou nou ta gon kontantman. Paske se toutan nou menm travayè yo ke se mizè ke n ap pase. Donk, nou bezwen jwenn mwayen pou wè èske ou la ansanm avèk nou, èske kote n ap pase pou nou jwenn yon solisyon. Se dèyè yon solisyon nou ye. Nou dèyè yon solisyon. Nou dèyè yon solisyon. Men kote dlo a ye, men kote tè a ye, nou pa kab fè anyen. Sechrès ap kraze nou, lè dlo a vini pase, l ale. Sa vle di ke nou pa janm ka reyalize anyen, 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 anyen. Tout tan se mizè ke n ap pase, nou grangou. Nou gen anpil nesesite. Leta pa janm vini pou reyaji. Non, Leta pa janm parèt lè, okontrè, lè, si ou ta jwenn yon agwonòm ki parèt jodi a, li mete yon pawòl devan w, bon, l ale, l ale, ou pa janm rankontre ankò. Se konsa bagay yo ye, pawòl. Ti Mari pa monte, Ti Mari pa desann. Men kote n ap travay la, nou ta renmen. Wi, nou ta renmen nan moman jodi a, ou menm kòm agwonòm, kòman ou rele? Joachim Charitable. Joachim Charitable. Sa vle di ke menm kote a, nou ta renmen pou w vini la, pou ta retounen vin jwenn nou nan teren an la, pou fè reyinyon ansanm avèk nou, e nou tout travayè nan zòn nan, nou tout la. Dakò. E nou tout dispoze pou nou ta mete men nan men ansanm avèk ou, ou menm pou ta ban nou ide. E nou pa janm jwenn rezilta. Men kote nou ye, men kote nou ye, n ap pase mizè. Men kote ou rive la antanke agwonòm pou janbe la, yon dlo kote li chita, ou pa ka janbe avèk motosiklèt la, ou se retounen, ou oblije ap retounen. Enben, tout bagay sa, si dlo a te òganize, nou te jwenn mwayen pou nou te ap travay. Nou ta fè yon pa. T ap gen pi bon travay. T ap gen pi bon travay. Men fò nou gen yon moun kòmsi espesyal ki pou ta ansanm avèk nou. Kounye a la nou gen dwa wè w nan moman, nou pa konnen ki tan n ap ka wè w ankò. E si w ta dispoze w bezwen nou tout travayè, n ap ka al ansanm avèk ou. Si n ap gade pa lòt bò, n ap wè se yon diri. Diri sa, nan distans li bèl, men se yon diri ki prèske pèdi akoz ke yo pa gen posiblite pou achte materyèl pou kab fè dlo a e pase nan jaden an. Ann gade dèyè do ankò, sa se yon pistach. Sa se yon pistach avèk mayi ke yo plante. N ap gade yon joumou lòt bò a tou. Sa k pase e met dlo a. Met dlo a, tout zòn nan genyen dlo. Men yo pa gen mwayen pou achte materyèl yon fason pou yo kapab òganize irigasyon pou mouye jaden. A chak zanmi k ap koute ki renmen peyi yo n ap fè mesaj sa pase. Silvouplè, fè l rive pi lwen pou nou paske zòn nan gen bezwen mwayen pou achte materyèl pou yo kapab devlope agrikilti a nan bon sans.